mesye, jenn ti gason tankou m mesye, nan ki grimas sa m tonbe la non mesye? M pa ka jwenn yon solisyon pou bagay sa mesye. Tout sa m fè, m pa ka jwenn yon solisyon pou bagay sa. Se o, si an sista w ta pase la, m te ka mande misye yon konsèy. Bagay sa fè tout kò m grate m mesye. Help man. Hein? M pa konn kisa pou m fè, m pa konn kisa pou m fè. M ap veye pou m wè. Paske misye toujou pase la. M ap veye pou m wè si l pa pase la pou m ka mande misye yon konsèy. You cannot hate school, man. That is the best thing for you, man. You know what I'm saying? Yeah, but, yeah, but, yeah, but what? You're supposed to like school, man. You hear me? Okay, my man? All right, good. Uncle, what happened to Mr. over there? B.I.G., B.I.G., B.I.G. Hey! Men nèg mwen, men nèg mwen, men nèg mwen, men nèg mwen. Ki pwoblèm ou, man? Nèg la, nèg la, nèg la. Ou chita ou tris, w ap grate, ou tankou moun ki gen dèt. Se ki pa ki pwoblèm ou non? Depi m maten m chita la m ap espere w wi. Mwen pa janm, ou pa t ka rele m, ou pa t ka ban m yon kòl, man. Kounye a la m di konsa fò m chita la pou m tann ou pase paske m konnen sa se wout ou la ou pase. Ou toujou pase, m pa konn se wout, men se la nou fè spò m avèk ti, m avèk ti neveu mwen. Nèg gen pwoblèm. Lè m di w nèg gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen konsa? Gon bagay ki di w, tout pwoblèm wòm se pou tout wòm. M konnen sa. Pwoblèm yon wòm se pou tout wòm, m konn sa. Monchè, m rele fanmi m, m rele zanmi m. Ah bon? Ou pral marye then? Ki bagay marye sa monchè? E mwen k ap fè bab ou w ap pase. Ki pwoblèm ou? Di m ki pwoblèm ou paske m prese. Si w pa ka pale, di m pou m ale paske m prese. Se yon pwoblèm mwen genyen, kòm m konnen se ou menm ki la kòm grandèt nan katye a, e la m te leve ansanm avè w. Ou sonje tout lè nou te konn ap keyi mango anba. M konnen, keyi mango anba, wi. Wi, ou rale frèt ou bat mwen. M sonje, m sonje. Tout bagay sa yo. Di w te konn ap pise nan kabann. Gade kounye a w vin pi gwo nèg pase m. Ah, anben se lavi a. Monchè, sa w konnen m genyen. M pa wè kijan m ta di w sa menm. Men ki pwoblèm pou ta gen pou pa ka di m sa? Nou se gason avèk gason. You don't have nothing, you don't have nothing. Maybe you want something to eat. You have money on you? If you have money on you. Monchè, sa m t ap di w monchè, kòm m wè gen timoun la, m pa vle pale pou l konprann. Misye pa pale kreyòl, pale, pale jan w vle. Misye se anglè l pale. Misye pa pale kreyòl. Monchè, sa w konnen m genyen? M wè madanm nan nan kay la, madanm nan nan kay, madanm mwen. Timoun yo nan madanm, e pa gwo zo gen nèg. Ki pwoblèm, sa madanm nan gen l ap goumen avè w, l ap ba w pwoblèm nan. Monchè, lè w wè n ap fè ti bagay nou leswa. Ti manifestasyon. Ti manifestasyon nou. M pa ka di wi. Ah, yon pwoblèm senp monchè. Se pou sa w ap ba tèt ou pwoblèm konsa? Kounya la, gon nèg anba ki te ban m yon remèd, m bwè remèd la. Chak li rive m fè bèk atè, m pa fè anyen. Alò, pou di m nan pou m aksyon. Aksyon. Ki remèd li ba w menm? Pa di m se pwazon l ba ou? Nèg la pa ka ba w pwazon. Monchè, li ban m yon ti bagay nan yon ti boutèy. Li di m konsa, bwè l. M bwè l. Mwen, m wè madanm nan vire anndan, lage l ap fè, l ap fè mouvman tèt chen devan w. L ap fè mouvman tèt chen. Anyen pa pati. M di aswè a m pral byen pase. Ki bò sa? On patat pa pati. On patat. Monchè, solisyon an tèt, solisyon an la tèt frèt la. Ou èske ou ka ban m konsèy la? M ka ban w konsèy monchè. What is wrong? You don't have no, you don't have nothing. You want something to eat. That is that you tell me. You want something to eat. Eat. To eat, to eat, to eat, eat, eat. Ou konnen m pa fin konprann sa n ap di a. M konprann, m konprann, m konprann. Non, misye menm di konsa ke li wè ke ou on ti jan tris, li vle mande m ki pwoblèm ou genyen. M di konsa ke se pa pwoblèm sa l genyen an, sa se pwoblèm grandèt. M pa ka eksplike l sa, ou konprann? Monchè, pwoblèm grandèt. Ou konnen timoun li ye pa konprann sa. Non, li p ap konprann anyen, li pa konprann anyen. Misye pa tande anyen. Misye ap pale la, di misye tout bagay. Misye pa konn on patat. On patat? On patat menm. Misye pa konn on patat. An m konnen, m konnen w prese. Di m ki, ban m on solisyon. Enben solisyon an monchè, mwen menm m te nan pwoblèm nan tou. M te nan pwoblèm nan tou. Men se on te foumi. On te foumi m pran ki voye m otòp. Te foumi? Te foumi. Te foumi. Sa vle di te foumi pou m bwè. Depi w wè te foumi frè pa m, tout bagay tèt frèt, se rèl, kay, ma, po. Ooh bay pwoblèm sa menm swe l fè m swe, wè m nan m swe pwoblèm sa fè m tèlman swe. Monchè, sa se yon senp bagay monchè. Sa vle di w di m konsa, bwè te foumi. Depi w bwè te foumi bagay tèt frèt, bagay, tout bagay ou reyalize yon fwa. Yon fwa. Ebyen, jan w wè nou di a monchè, m kontan wi. Monchè, ou konnen m pa ka ba w. Ou wè lè w pale a grandè. Monchè, Ay fè remèd ou, w a di m sa w di m sa w jwenn. Anben, pa gen pwoblèm. M ap rele w. Ok, baz. Pòte w byen, ok, frè? Ok. Dakò. Ale. I thought you was talking about Nothing, nothing, it's nothing, it's nothing, it's nothing bad, nothing bad. Yeah, just you want to eat. And when I return, I'll Hey! E sa? M fout kontan, mesye. Misye di m bwè te foumi. Ah, lè m rive aswè a, m ap Lè m rive aswè a, m ap byen pase. Kèt, mesye! Misye di m pou m bwè te foumi. Mwen bliye mande misye si se bwè pou m bwè l oubyen pase pou m pase l. Kèt, mesye! Oh! Epi m pa p wè misye pase la ankò. Oh! Nan ka sa a, m ap ni pase l, ni bwè l.